Medam e mesye, kijan nou ye? M salye nou. E m kwè anpil nan nou deja konnen non an, se sèvitè w, Chrisnel Jeanty. San pèdi tan, e nou prale. Jodi a nou vini pote yon sijè pou ou ki vrèman enteresan. E nan sijè sa nou pral mete anpil ekleraj sou yon pakèt fo kòmantè, fo analiz, e nou tande deyò a, anpil fos enfòmasyon tou, bagay nou pa ta kwè, pwòp nèg ki sou YouTube, ki gen pil moun k ap swiv yo, ki se sou sa ki gen a wè avèk nasyonalite chilyèn nan. Lèse m di w, jodi a nou vin mete presizyon, limyè nan fènwa, san pèdi tan nou prale, nou konnen bourik chaje pa kanpe. Jan nou toujou di w, chanèl sa se chanèl pa w la, chanèl presizyon, se pa chanèl k ap ofri w zen pou l pran w, nou pa rekonèt ou kòm pwason, nou rekonèt ou kòm yon jenès ki an reta, ki bezwen avanse, ou menm ki vle abòde ansanm avèk nou pou rive kote nou vle a, mete men w nan pak la, sèlman ban nou ti dwèt la abòne. E tout fwa w se yon moun ki fè sa deja, an premye lye m salye w, m voye yon gwo kout lanmou pou ou, m renmen w, ou toujou ap sipòte m, mèsi anpil, kontinye fè sa. E lòt devwa n ap mande w tou, pa bliye abòne, paske chanjman sa a, li ka kòmanse avè w, men l p ap ka fèt san lòt yo, e l p ap ka fèt ak sèlman mwen menm avè w. An nou ale pou pi devan, nou pral ba w tout bon jan detay sou sa ki gen a wè avèk nasyonalite chilyèn nan. Zanmi m yo, yon lòt fwa ankò, kòman nou ye? Jan nou te pwomèt ou a, san pèdi tan, nou toujou di l bourik chaje pa kanpe, kote ke nou pral ba w bon jan detay sou sa ki gen a wè avèk nasyonalite chilyèn nan, kòman ou kapab rive genyen li. Ebyen, jodi a nou pote pou ou ti detay sa san pèdi tan. Poukisa nou chwazi fè videyo sa? Lè m voye je m anba yon seri de videyo lòt kòlèg mwen fè, youtubè parèy mwen, mwen gade yon seri de kòmantè, m santi eksplikasyon nèg yo manke, e m santi pèp la nan fènwa toujou. Ebyen, jodi a nou vini pote limyè nan tenèb sa yo, nou vini pote presizyon nan tenèb sa yo. Gen anviwon 2 a 3 bagay k ap fè bri nan nasyonalite chilyèn nan jodi a nou pral ba ou. Kisa lwa 2014 la te di pou nasyonalite chilyèn nan? Anpil moun toujou di, woy, gon nouvo lwa, woy, gon ansyen lwa. Li te di konsa, n ap pran ansyèn lwa ki te genyen an, epi n ap pran nouvèl lwa ki genyen an. Li te di konsa, pou ou kapab kouche oubyen poste, jan nou kapab di l nan lang pa nou an, pou nasyonalite chilyèn nan, fòk ou te genyen 21 lane. E 21 lane sa a, pou ou te gen pi piti tankou 18 lane, fòk ou te gen yon paran ou ki chilyen, ki chilyèn. Petèt gen moun ki kapab di, kisa nou vle di pa la? On moun gen paran l chilyen, li tou chilyèn. On moun gen manman l oubyen papa l chilyen, li tou chilyen. Non. Gen sa yo rele dwa di san, gen sa yo rele dwa di sòl. Kèlkelanswa kote yon chilyen fè yon pitit nan mond lan, li benefisye dwa di sòl peyi l fèt la, men li se chilyen paske li jwi privilèj tou dwa di san chilyen oubyen chilyèn ki manman l oubyen ki papa l la. Ebyen, li p ap ka annik rive nan peyi Chili jodi a, m ap pale de pitit la, pou l annik rantre nan yon registro civil pou li ale pou l fè yon paspò chilyen oubyen pou l fè yon cedola chilyèn. Sa nou kapab di yon kat idantifikasyon pou si gen moun lòt peyi k ap swiv nou la. Ebyen, nan modifikasyon ki vin fèt nan nouvo lwa, nou pral wè plizyè lòt modifikasyon toujou, kisa l vin ye? Yo pa rekòmande 21 lane ankò, yo rekòmande ou kapab genyen 18 lane. Si ou gen pi piti ke 18 lane, nou vle pale yon moun minè, nou vle pale ou kapab genyen 14 lane. 14 lane a, men pou poste pou nasyonalite chilyèn nan a 14 lane, fòk ou genyen otorizasyon notè paran ou yo, swa manman w oubyen papa w, si toulede ap viv, nòmalman otorizasyon toulede. Li di fòk ou genyen plis de 5 an rezidans nan peyi Chili. Men sa ki koze tout zen an. Anpil moun, lè yo tande yo di fòk ou genyen plis pase 5 an rezidans e kontinye ap viv nan peyi Chili, kisa sa vle di mezanmi? Tande m byen, m tande gen moun ki di, èske si m vwayaje, m p ap ka poste pou nasyonalite a? Èske si m fè on mwa deyò, si m te fè 2 mwa deyò, m p ap ka poste pou nasyonalite a? Men, ban m di nou yon bagay. 5 an rezidans nan peyi Chili, lalwa presize byen. Li di dat sa a li kòmanse se apati de lè yo te mete premye viza tanporè sou paspò la. Sa siyifi ke mwen kapab genyen rezidans definitif mwen jodi a nan Chili, demen maten mwen poste pou nasyonalite. Paske depi tanporè m lan. Lè m te gen premye RUT definitif mwen nan Chili a. Lè nou di RUT definitif, nou pa pale de permanencia definitiva. Gen RUT provisorio, gen root definitif. Root provisorio a, se sa yo te konn bay moun yo nan plan vital ki kòmanse pa 40 40 lan. Men root definitif ou, menm lè w genyen l sou yon kanè tanporè, se yon root definitif li ye, paske lè w vin gen definitif, li p ap chanje. Mete lespri nou la, frè m yo, sè m yo, vle nou gen nan bon sans nou sou nou. Ok? E lè sa a, dat sa kòmanse. Sa vle di, gen moun ki vin isi, jan nou toujou di l la, mo kanè, ki pase 3 kanè, ki pase 4 kanè. Si moun sa pral poste pou nasyonalite, li pa pèdi tan sa yo. Li ka gen rezidans definitif la jodi, epi li poste pou nasyonalite a demen. M pral montre w pi ba kisa lwa di. M ap kite link lan nan videyo a tou pou nou gade l. E moun tou ki pa jwenn li, kapab ekri mwen, m ap voye link lan ba ou. Kisa lwa di? Lwa di konsa, ou dwe titular yon permanencia definitiva vigente. Men, tande, si lalwa te di se moun ki gen plis pase 5 an ak definitif, poukisa anba lalwa t ap di ankò se moun ki titular yon permanencia definitiva? Men, ann pran nanm nou. Lwa di fòk ou gen 5 an rezide nan peyi a. 5 an rezide pa vle di 5 an pa janm vwayaje. Kisa lalwa di lè m rezide? Imedyatman yo ban mwen on kanè, mwen gen yon root, mwen enskri nan registro civil, m rezide nan peyi a. M kab rezide de manyè tanporè, ou kab rezide de manyè definitiv. M kab rezide de manyè definitiv, ou rezide de manyè tanporè, men ou rezide nan peyi a. Kounye a pou m kouche nasyonalite a, dat ke m rezide nan peyi a, li kòmanse konte apati de lè yo te mete viza a sou paspò m lan. Se sa lalwa di. Apre sa li di pi ba, fòk mwen se pwopriyetè yon permanencia definitiva. Sa vle di lalwa di m pa kapab kouche nasyonalite a san rezidans definitif la. Men dat mwen kòmanse rezide nan peyi a, li pa kòmanse apati de lè m posede definitif la. Li kòmanse depi lè mwen te genyen premye kanè tanporè nan peyi a. Se sa lalwa di. Apre sa li di, fòk moun sa pa janm kondane oubyen sibi yon pèn pou yon senp oubyen pou yon delito ki konplike. E fòk moun sa kapab acreditar sustento económico. Fòk moun sa kapab montre a kisa ke l dedika. Si w se yon moun k ap travay, nou pral ba w an gwo sa w ap gen bezwen yo. Byen ke pou evite videyo a twò long, nou gen dwa pa ka ba w twòp detay yo nan videyo sa. W ap bezwen kontra travay ou, likidasyon w. Si w se yon moun ki gen biznis, si biznis nan se persona natural, ou fè l avèk sou root ou, nou vle pale prensipalman moun ki gen avèk almacén yo, w ap bezwen 6 dènye IVA w yo, epi w ap bezwen iniciación de actividad ou a. Ou kapab siplemante l avèk carpeta tributaria w la, men ki pa twò enpòtan tou. Si w se yon moun tou ki gen yon empresa en un día, w ap bezwen certificado de aprobación empresa en un día. Si w se yon moun tou ki gen yon empresa tankou yon SPA, tankou limitada, ki fèt avèk escritura pública, sa ki gen souvan RUT 76 millones yo, w ap bezwen konstitisyon empresa sa. Si w gen empresa yon ti jan antik, yo ka mande w certificado de vigente empresa sa, ke w ap ka pran nan bienes de raíces. Ok. Medam e mesye, se fason pou m di nou ke jodi a, anpil moun mwen tande k ap poze tèt yo kesyon, èske si m fè 1 an deyò Chili, oubyen èske si m fè 3 mwa, si m fè 2 mwa, si m fè 1 mwa, si m fè 8 jou deyò Chili, ke m pa ka poste pou nasyonalite chilyèn nan? Lèse m di w, kilè ou gen rezidans chilyèn nan? Premyeman m di w, se apati de lè yo poste, yo tanpe, estanpe premye viza tanporè a. Kilè ou pèdi rezidans chilyèn nan kounye a? Voilà le mot. Lontan, li te 1 an. Kounye a li 8 mwa. Sa vle di toutotan mwen vwayaje, m pa fè plis pase 8 mwa deyò, m toujou posede nasyonalite chilyèn nan. M pa konn si nou konprann, si nou la ansanm avèk mwen. Ebyen, si lalwa di egzakteman, se reyèlman lè mwen toujou kontinye rezide nan peyi a, ebyen menm lè mwen menm. Si lalwa di se lè m fè 8 mwa deyò pase m pèdi rezidans Chili a, ebyen menm lè m fè 1 mwa, menm lè m fè 2 mwa jiska 5 mwa, jiska 7 mwa deyò, lè m tounen, m ka toujou poste pou nasyonalite m. Paske pa gon kote nan lwa ki di se moun ki pa janm vwayaje. Li di se moun ki rezide depi 5 an e ki kontinye rezide. E kilè lalwa di m rezide, se lè yo te mete premye viza tanporè sou paspò m lan. Depi lè sa m kòmanse rezide. Kilè lalwa di m pèdi rezidans mwen si se pa yon zak m komèt? Se lè mwen fè plis pase 8 mwa deyò nan moman sa ki n ap pale ansanm avèk ou a la. Ebyen m toujou rezide. Ki lòt modifikasyon ki pote sou sistèm lan? Lontan, Carta de Nacionalización nan, ou te konn fè demand li nan Correo Clasificación Número 8, sa ki sou Plaza de Armas la. Kounye a tout nasyon sa yo, Brezil, Lachin, Pewou, Kiba, Ayiti, Pakistan, sof Ekwatoryen yo, ki toujou al fè l nan Correo a, nou menm nou fè l sou paj Extranjeria oubyen nou dirije nou nan Chile Atiende. Men sa sèlman nouvo lwa pote a wi. Epi w tande moun ap pale anpil deyò a. M ale babay, a la pwochèn, n ap wè. Se t on plezi pou m te enfòme nou. Pa bliye pataje videyo a, like li. Se te zanmi w Chrisnel Jeanty. A la pwochèn, tchaw.